Istwa yon jenòm k annik fin marye epi l mennen manman l vin abite nan kay lan. Sa k vin rive a ap totalman choke w. Ret tande istwa sa a. Alex renmen a Daniela depi 5 an. Y ap byen viv e se trè raman pou yo tonbe nan yon diskisyon. E si sa rive, youn p ap vire kite lòt pou yo pa rekonsilye, pale de sa k pase a e fè yon sòt pou sa pa janm repwodui. Aprè tout ane sa yo, yo fè renmen, Alex ak Daniela vin estime l ap bon pou yo kòmanse panse sou fè bagay serye. Etan done ke tou lè de ap travay, yo kole, yo ekonomize achte tè e bati yon bèl kay. Kay fin konstwi, tout bagay oke, e la, Alex ak Daniela marye pou yo kapab al abite ansanm. Aprè lune de miel ki te fèt nan yon gwo gwo otèl nan vil la, kounya y ap rantre lakay yo pou y al byen viv. Lè yo parèt, Daniela pantan lè l wè manman Alex gentan chita nan salon kay la. Daniela fè kòmsi de rien n'était, li pale ak bèlmè, tout bagay nòmal. Aprè, Daniela antre nan chanm avèk Alex epi l di, Cheri, apa manmi w t ap vin abite avè nou, w pa menm di m sa menm. Alex reponn, Ou konnen l pa t gen lòt moun avè l, m pa t vle kite l pou kò l, m atache ak manmi m anpil. Se sa k fè m mennen l boo, oke, pa enkyete w. Daniela di, Hum, oke, men w te dwe di m sa avan wi. Jou ap pase, epi Daniela, tristeman, vin pèdi djòb li. Pandan l poze l nan kay la tou tris, l ap panse ak sitiyasyon sa a. Bèlmè a parèt, li di, Ey, jèn fi, ou pa wè ki lè l ye la? Talè pitit gason m nan ap sot travay, w p ap fè manje ba li? Daniela di, O, kòman sa? Bèlmè a di, Wi, e jan w tande a, w p ap travay, e pitit mwen k responsab tout bagay nan kay la, e tou nòmal pou w pran swen l wi. Yon sèl kou a, Daniela pran kriye pou tèlman l sezi. Reyèlman, l ale nan kwizin lan e l prepare manje pou Alex. Lè Alex sot travay, li wè vizaj Daniela tankou yon moun ki t ap kriye. Alex di, Cheri, m konnen se pou travay la w pèdi a w ap bay tèt ou pwoblèm. Men pa enkyete w boo, trè byento m konnen Bondye ap ban nou pi bon djòb ke sa. Pa bay tèt ou pwoblèm pou ti bagay sa oke. Daniela di, Wi. Epi lè vin rive pou tout moun al kouche. Daniela al dòmi san l pa di Alex reyèlman sa k fè l ap kriye a. Alex reveye demen pou l al travay, li pa wè Daniela nan chanm lan. Kouri al chèche l nan lòt pyès, li tonbe sou yon lèt. Lèt la di, M bouke ak jan manman w ye nan kay la. W ap resevwa yon lèt divòs pou w siyen nan semèn lan. M p ap ka pran l konsa. Ret a manman w. Dezyèm pati a se pou trè byento. Just like videyo sa epi mande l nan kòmantè.